Mesye, mesye, gade, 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 gade jan m ap veye nan vil la, mesye. Men kounye a la ti fanm yo renmen k ap refize tèlman m gen kòb. Lè w gen kòb la se yon lòt bagay, mesye. Oh, Jonas, ou fre nan vil la kounye a wi, bro. Ou konnen frè, lè w gen kòb se yon lòt bagay. Fò w jere yon lòt standard kounye a, depi w gen kòb, pa nan manje kay moun. Monchè, yo di m, gon patnè ki di m yon bagay, men li di m gon moto boksè pou vann, man. Oh wi, m gon boksè pou vann. Yon bèl moto boksè tou nèf pou vann. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. M gon patnè m ki bezwen moto wi, Jonas, kòman w te ka jere sa frè m? On patnè w? Wi, ki nèg ki bezwen moto a? DKL. DKL ki bezwen. Non, m pap ka vann DKL. Koze isi yo anpil. Paske, wè moto a, se yon moto gen yon patnè m ki gen menm moto a tou. Moto misye a pèdi avan yè la. Si misye m vann DKL moto a nan zòn nan, misye ka panse e moto pa l la. Si w jwenn yon nèg Gonayiv, yon nèg Senmak k ap achte moto a. Retounen nan kòdyon. Retade l. Si w jwenn yon nèg Gonayiv, yon nèg Senmak k ap achte moto a, m ap vann li. Yon moto w gen pou vann, ou ka vann nenpòt moun li monchè. Non monchè, bon men mwen k ap vann afè m monchè. Monchè m di w m ap vann li epi non, non tande frè m, m pap. Ok papa, m fè yon deplasman, m ap vini. Anben ok frè m, pa gen pwoblèm. Mwen m ap vann yon moto epi kounye w ap di m sa pou m fè. Pa gen pwoblèm tande frè m. A few moments later. Tony, Jonas ki vòlè moto la, e pa Jonas ki vòlè moto a. M di m mete yon may sou li, m di l DKL bezwen moto. Oh Wilson fè m la. E pa DKL ou t ap vini? Sa w fè a Tony la? E Tony ki mèt moto a wi Jonas. Moto Tony yon vòlè a, e Tony ki mèt moto a.